Se, Jimmy, gade w frechè, mesye. Ki bò n ap jwenn bagay sa ankò, men? Apre la, ki bò n ap jwenn? Ah, yo, se sèl isit la, men. Bèl fi, men, bèl bagay. Bonswa. Oh, cheri, dat m ap chèche w la. Kòman w ye? Mwen la. Ah, m pa wè w menm non. Mwen la. Mwen gon bagay pou m di w. Ou gon bagay pou di m? Anben, nou ka pale. M pa anvi pale bò zanmi m nan. Anben, sa w ap di m nan li grav anpil? Men li pa tèlman grav, men m pa t anvi pale. Anben, ok. Jimmy, m ap vini. E pa gen pwoblèm non. M pa vin pale non, m pa vin pale la, cheri. Ah, ok. Babe, m santi m byen la, pou m di sa. M pa santi m ok. M pa santi m ok. Ou pa ka jennen, depi w devan m ou pa ka jennen. Ok. Pale cho. M gen kèk jou m pa wè règ mwen. Pou wè mwen kèk jou m pa wè règ mwen. Kòman w pa wè règ ou a? Kote l ye? Kòman kote l ye a, baby? Kote yo konn ye? M pa wè règ mwen, mande m kote l ye. Anben esplike m non. Kòman m esplike w kò m di w m pa wè règ mwen kounye a w ap vin di m esplike w. Esplike w kisa? Epi moun nan ka m ap pwoblèm kounye a w ap vin di m esplike w. Ok, ou pa wè règ ou tann dat lekòl fèmen ke ou pa. Men kaka. Kisa w di la? E nan valiz moun konn gen règ? Ki bò yo konn gen règ? Gad nan bwat je w mete w pou w wè si w pa jwenn. Dat m ap tann ou la non. Reyaksyon w pa pwouve ke w franchman bèl. Kòman sa fè w di sa? Ou pa janm rele m, tout tan m pa rele w. Cheri, m te konn sa fè w achte telefòn nan mwen, telefòn mwen gate. Kot mari w? Fò mari w achte telefòn ba ou tou. Li pa resi. Ah! M resi kenbe w jodi a. Tann dat w ap twonpe m, m toujou di w sa w di m se manti kounya m resi. Ou mèt pale ou pa bezwen bebe, ou mèt pale. E ou menm? E ou menm? E ou menm tou? Ou mèt pran fanm nan, ou mèt pran fanm, ou mèt.